Si w te toujou renmen aprann kòman pou w debloke yon telefòn oubyen ou menm ki te deja nan domèn nan, e videyo sa li menm li fèt pou ou kote m pral prezante w yon lojisyèl ki sipoze endispansab pou ou nan domèn sa. Hey guys, sak pase, byenvini nan nouvo videyo sa. Ou menm ki potko abòne avèk paj la, se pi bon moman pou w fè sa pou w pa rate tout bon videyo nou gen pou n lage sou paj la. Epi pa bliye pataje videyo sa avèk yon lòt moun. Sa se youn nan fason ou kapab ankouraje nou nan travay n ap pote pou ou chak jou. Ki lojisyèl sa ki sipoze endispansab sou laptop w ap sèvi a? Lojisyèl la li menm, li pa lòt ke TSM Tool, jan nou wè l parèt sou ekran videyo m nan. Se yon lojisyèl anpil teknisyen itilize, m itilize l anpil tou, e se yon lojisyèl ou sipoze genyen si w ap evolye nan domèn deblokaj telefòn nan. TSM Tool la li menm, li sipòte yon pakèt modèl telefòn. Ann vizite meni anlè a, n ap wè l sipòte telefòn Samsung, telefòn Motorola, Xiaomi, LG, Huawei, MediaTek, telefòn ki gen CPU sa yo, e Qualcomm, Unisoc, General, CDMA, Realme, Vivo, Nokia, Oppo, Infinix, Tecno, Coolpad, ZTE ak yon pakèt lòt modèl yo pa mete anndan entèfas tool sa. Tool sa li menm, li plis fè travay software nan telefòn. Lè m pale de travay software telefòn nan, li fè sa ki gen rapò avèk lojisyèl telefòn nan. Pa egzanp, retire ID sou telefòn, retire MDM sou telefòn, tool sa li menm, li pèmèt ou fè l san pwoblèm. San n pa bliye flash yon telefòn, tool sa li menm, li pèmèt ou fè l san pwoblèm. Kòman ou kapab gen aksè ansanm avèk tool sa? M pral ba ou metòd pou gen aksè ansanm avèk tool sa. Apre sa, nou pral eksplore chak modèl telefòn sa yo ansanm. Kisa w gen pou fè? N ap fèmen lojisyèl la. Ou pral bezwen ale sou navigatè ki sou laptop ou a. Ok, lojisyèl la li menm li pa operasyonèl sou telefòn. Ou pral bezwen gen yon laptop pou kapab gen lojisyèl la sou laptop ou. Nan ba de rechèch navigatè ki sou laptop ou a, w ap ekri TSM Tool. Lè w fin fè rechèch la, premye rezilta yo ba ou a, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li an, w ap ateri anndan entèfas sa. Se konsa platfòm nan li menm l ap prezante. E ou sipoze konnen avan n ale pi lwen, chak tool w ap itilize gen yon website ki disponib pou tool sa. Si pa egzanp ou ta vle tcheke yon modèl telefòn san ke w pa menm bezwen ale sou tool la menm, gras avèk sit web ki disponib la, w ap kapab gade si modèl telefòn nan li menm, tool la li menm li sipòte l. Apre sa, lòt avantaj ki genyen nan sit sa yo ankò, si pa egzanp gen yon mizajou ki disponib pou lojisyèl la, ebyen se sou sit ofisyèl tool la w ap vini menm pou kapab telechaje mizajou tool sa epi pou reenstale l sou laptop ki nan men w la ankò. Deja, n ap wè sa se entèfas tool la. Nou te gentan prezante w li nan kòmansman videyo a. Si n desann, n ap wè kantite telechajman ki fèt nan espas sa la, 295 000. E ki kantite kliyan ki genyen? Gen anviwon 187 762 kliyan. Epi la yo ba nou modèl telefòn ki sipòte yo. Jan n kapab wè a, li sipòte 3750 modèl telefòn ak lòt toujou. N ap wè plis. Sa k plis enpòtan pou nou la, nou prale, n ap moute, nou prale nan 3 ti ba sa k anlè yo agoch. Lè n fin klike sou li, nou pral bezwen fè yon enskripsyon. N ap klike sou sign up. Ou menm ki potko gen yon kont sou tool la, ou pral bezwen klike sou sign up. Ok. Lè ou fin klike sou sign up kounya, ou pral fè pwosesis enskripsyon yo. Se yon bagay ki vrèman senp, se menm jan ou t ap enskri sou Facebook, sou nenpòt lòt platfòm nan. Espas sa la, ou pral bezwen mete yon email ki valid, yon email ou p ap bliye, yon email ou toujou sèvi ansanm avèk li. Epi w ap mete yon password, w ap konfime password la nan espas sa la. Aprè sa, y ap mande w yon username. Username nan kisa li ye? Se lè ou pral aktive lisans tool la, gras avèk username nan, san email ou, ou pral kapab aktive lisans pou tool la san pwoblèm. Tankou si pa egzanp la ou rele Jean Marie, ou kapab mete Ti Jean oubyen Ti Marie anndan entèfas sa, ou kapab mete nenpòt non ou vle, depi username nan ou sonje li. Aprè sa, y ap mande w nimewo telefòn epi y ap di w nan ki peyi ou ye. Lè w fin mete tout detay sa, ou klike sou créer un compte. Lè w fin kreye kont lan, yo gen pou voye yon mesaj nan bwat mail ou. Kounya la ou menm sa w rete pou fè, ou pral bezwen konfime yon lyen yo voye ba ou pou w kapab fin set up rès pwosesis yo. Ok, kòm m te deja gen yon kont, mwen menm m ap fè back. Ok, n ap fè back. N ap retounen klike sou lyen an ankò. Ok, lè w fin rive anndan platfòm nan kounya, w klike sou 3 ti ba sa k anlè yo. N ap klike sou login. Depi w ta fin klike nan espas sa la, ou pral gen posiblite pou mete email oubyen username ou te kreye kont la. Pa bliye m te di nou, username ou pral mete a, ou pa ta sipoze bliye li. Nan espas sa la, m ap mete username mwen, m ap mete password mwen. M fin mete tout bagay, m ap klike sou sign in. Deja nou gentan konekte. Sa k plis enpòtan kounye a la, se aktive lisans pou tool la. Si yon moun ta di w tool sa li menm, li gratis, pa okipe li, ok? Si w ta bezwen aktive lisans sa, ou mèt antre an kontak ansanm avèk mwen paske gen lisans 3 mwa, 6 mwa, 12 mwa. M ap ba ou pri chak lisans sa yo epi m ap kapab aktive lisans lan pou ou. Kounye a la, pou aktive lisans sa, ou pral bezwen voye username ou te kreye kont lan. Depi lisans la li menm li fin aktive, kounye a la ou pral bezwen konekte sou tool la kounye a. Men kounye a la pou telechaje lojisyèl la, n ap fè back, ann dekonekte pati sa, n ap fè logout. Ok, nan entèfas sa kounye a nou pral telechaje lojisyèl la. W ap desann anba nèt, epi w ap klike sou download. Lè w fin rive anndan entèfas sa, y ap ba ou 2 lojisyèl. Men youn, men yon lòt. Sa k plis enterese nou se premye a. N ap klike sou li. Depi n ta fin klike sou li, n ap wè opsyon sa yo monte anba la. Ou kapab telechaje li sou Mediafire oubyen Dropbox. M ap telechaje li sou Mediafire. W ap ateri anndan entèfas sa, aprè sa w ap klike sou Download. Asire w ou gen bon entènèt lè w ap fè pwosesis sa yo, paske depi entènèt ou pa bon, l ap difisil pou ta fè tout sa m ap montre w yo. E fòk ou gen yon bon laptop tou. San yon bon laptop, l ap difisil pou ta travay pou nenpòt kliyan ki ta rive devan w, oke. Deja lojisyèl la li menm li fin telechaje anlè a la, kisa w gen pou fè? Ou prale nan pati mes fichiers sou laptop ou a, kote fichye a li menm li ale a, ou pral bezwen ekstrè fichye sa. Mwen menm lojisyèl la se sou biwo m l ale, m ap minimize sa epi men lojisyèl la, l ap parèt konsa sou laptop ki nan men w la. Gen moun ki itilize lojisyèl WinRAR pou ekstrè fichye sa. Mwen menm kisa m ap fè? M ap fè klik dwa sou fichye a. Gras avèk laptop ki nan men w lan, ou pral gen posiblite pou ekstrè fichye sa san ou pa al telechaje WinRAR. N ap wè opsyon sa ki make Extraire tout. Depi n ta fin klike sou li, y ap ba nou posiblite pou n ekstrè lojisyèl la. Gen de laptop ou pral bezwen dezaktive antiviris ki sou laptop la pou lojisyèl sa li menm li kapab enstale san pwoblèm. Sa se tout pwosesis yo m ap montre nou. Epi nou pral gade kisa y ap ba nou. La lojisyèl la li menm li fin ekstrè, kisa ou menm ou gen pou fè, ou pral bezwen enstale li. Nou tout la konn kòman pou n enstale yon lojisyèl. N ap fè doub klik sou li oubyen ou kapab egzekite li antank administratè. Ok. Lè w fin enstale lojisyèl la, pa m nan li menm, depi w egzekite li, l ap tou ouvè sou tool la otomatik paske tout bagay mwen te pwograme otomatik. Ou menm lè tool la li menm li fin enstale, l ap ouvè, ou pral bezwen mete yon username epi modpas ou pou konekte avèk tool la. Men pa bliye talè a m te di w ou pral bezwen aktive lisans pou tool la. E lisans yo pa tèlman chè ke sa jan w panse a. M ap kite yon lyen nan deskripsyon videyo a, ou kapab kontakte m pou m ede w aktive lisans sa epi pou w gen aksè avèk entèfas sa san pwoblèm. Menm jan m te di depi nan kòmansman, tool sa li menm li fè plis travay ki gen rapò avèk lojisyèl telefòn nan. Lè nou wè lojisyèl telefòn nan, n ap wè retire ID, retire MDM, flache yon telefòn. Tool sa li menm li pa fè unlock SIM. Sa nou rele kòd rezo a. Li fè tout lòt travay yo sof kòd rezo. Ann vizite pati Samsung nan. Lè n klike nan pati Samsung, n ap wè se tout telefòn Samsung, tool sa li menm li sipòte. Se sa k fè ou menm ki nan domèn nan ou sipoze gen yon lojisyèl konsa. Ann di yon moun ta pote yon A16 ba ou. E kisa A16 la genyen? Se ID l genyen. Ebyen w ap ouvè tool la, ou prale nan pati Samsung anlè a, w ap klike sou A16. Lè n fin klike sou A16 la, y ap ba nou plizyè modèl. Se sa k fè nan domèn sa li vrèman enpòtan pou konn kisa ki modèl telefòn nan e kòman w kapab diferansye yo. Ann di modèl telefòn moun sa pote ban mwen an se SM A165F. Pa bliye gen diferans ant modèl telefòn nan avèk mak telefòn nan. Mak la se Samsung, modèl la se A16. E nan A16 la ou pral jwenn SM A165F ki se sa nou pral chwazi a. N ap wè gen SM A165M, SM A165N. N ap chwazi opsyon anlè a ki se modèl A16 sa ki nan men nou an. Epi nou pral bezwen klike la sou Remove FRP pou ID a li menm li soti sou telefòn moun sa pote ba ou a. Si n ta klike sou Remove FRP, lè w fin rive nan pati sa, ou pral bezwen gen yon pakèt detay de telefòn nan ankò. Si pa egzanp, telefòn sa, CPU li se MTK, ebyen ou prale nan pati MTK Flash Mode la pou w kapab retire ID a sou telefòn nan. Anndan MTK Flash Mode la ankò, gen kèk manipilasyon pral fè avèk bouton telefòn sa pou ID a li menm li soti. Si w pa konn twò gwo detay, ou se debitan nan domèn nan, m ap kite yon lyen nan deskripsyon videyo a, ou kapab antre nan kominote prive m nan pou w aprann plis de lojisyèl la. Aprè sa, ou kapab itilize lòt opsyon sa yo pou retire ID sa sou telefòn nan. Men sa pral depann de ki tip A16 ki rive nan men w. N ap klike sou annuler. Nan entèfas sa, si nou desann, nou desann, n ap wè valè Samsung tool sa li menm li sipòte. Kèlkeswa modèl Samsung nan, ou pa ka pa jwenn li nan lojisyèl sa. E si pa egzanp, ann di m ta gen yon Samsung S22 nan men m, Samsung sa li menm, m ta fin klike sou li, n ap wè yo ba nou tout modèl S22 ki genyen yo. Si pa egzanp se modèl sa ki nan men m, m ap klike sou li, epi n ap gade tout bagay nou kapab fè sou tool la avèk modèl telefòn sa. N ap kapab retire FRP sou telefòn nan, jan n konn di a, ID. N ap kapab retire yon bagay ki rele KG, ki se yon sekirite ki sou telefòn Samsung yo. N ap kapab retire opsyon sa, lè telefòn nan li menm yon moun sinyale l pèdi, n ap kapab reset telefòn nan, n ap kapab chanje serial number telefòn nan, n ap kapab fè yon pakèt lòt bagay anndan entèfas la. Esansyèl la, si w bezwen retire ID, ebyen tool sa li menm, li se yon referans. Nou p ap fokis sou Samsung nan ase, si n ale nan pati Motorola tou. Sa se telefòn sa yo anpil moun itilize nan moman. Nenpòt modèl telefòn nan, depi w ta konnen nou vin sou tool la, lè w chwazi li, ebyen w ap kapab fè sèvis la pou moun nan san pwoblèm. Nou p ap antre nan tout telefòn Motorola yo, jan n ap gade a la, men n ap montre w pèfòmans tool sa, ki telefòn li sipòte. Ann di n ale nan pati LG. Si n ta klike nan LG, n ap wè tout telefòn LG, tool sa li menm li sipòte. E de nos jours la, nou konnen gen yon pakèt telefòn Tecno deyò a, e telefòn Tecno sa yo konn gen ID ki moute sou yo. Ebyen pou retire ID sa sou telefòn Tecno, ou prale nan pati Tecno. Lè w fin chwazi Tecno ou a, y ap ba ou tout modèl Tecno ki egziste yo la. Ok, si pa egzanp, yon Spark 7 m gen nan men m, yon moun pote yon telefòn ban mwen konsa pou m retire ID oubyen pou m reset, m prale sou tool la, klike sou modèl la epi y ap ban mwen modèl ki genyen pou telefòn nan, m ap klike sou modèl la. Aprè sa, n ap wè m kapab retire ID sou telefòn sa san pwoblèm. Aprè sa, gen yon pakèt lòt bagay m kapab fè sou telefòn nan, men ou kapab konn tout detay de opsyon sa yo nèt, kòman pou itilize tool la de A a Z. M ap kite yon lyen nan deskripsyon videyo m nan. Ou kapab kontakte m si w vle antre nan kominote prive m nan. Ou kapab antre pou aprann plis de domèn nan. La, n ap gade gen Nokia, n ap gade gen Realme, n ap gade gen OnePlus. Modèl telefòn sa yo menm, anpil moun ap itilize yo, ebyen, depi w fin gen lojisyèl sa, w ap kapab fè yon pakèt bagay ansanm avèk li. Menm jan m te di talè a, tool sa li menm, li pa fè sa k rele deblokaj rezo a, men li fè tout lòt travay yo, e li menm repare IMEI yon telefòn, si IMEI sa li menm li ta kraze, e IMEI yon telefòn nou konnen se yon bagay ki gen yon enpòtans kapital nan telefòn nan, san IMEI a, ebyen telefòn nan li menm li p ap ka byen fonksyone. Nou rive nan fen videyo a kote m t ap prezante w yon lojisyèl ki sipoze endispansab pou ou nan domèn deblokaj telefòn nan. Si w renmen stil kontni sa yo, fè m konnen nan seksyon kòmantè videyo a epi pa bliye pataje videyo sa avèk yon lòt moun. Abone pou plis!